mesye, pa kriz la di ki la? E, talè, poko, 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 papa, poko. Kòman w ap monte sou mwen konsa? Paske. Ou pa konn kowona deyò? Paske w konnen prensip la chanje deja, kowona deyò, fò w pridan. Fò w pridan, wè sa m di w la? Fò w pridan. Pa nan lame non papa ak peyi, ak peyi menn. E pa fè pa la nan lari tande papa. Kyèt, sa misye panse ye menm? Menn gade jan m gade menn. M blanch nèg nan peyi a menn. Shit menn. Ba yon goud menn. Kèt kiyès m ta tcheke la menn li ta lage yon kichòy nan men. Oh Hyppolite, te m tcheke Hyppolite misye ka gen kòb. Depi lè m te tou piti, te toujou renmen plezi, te toujou renmen chante, te toujou renmen mizik. Men se pa di m enpoze m, mwen gon fason ke m aji. Pa fè foli pou tout fanm, nèg m pa tankou de nèg pou fanm k ap plede fè maji. Ou mèt pale wi. Wi, m te di w se 200 mil m ap ka ba w. Non, m p ap ka ba w 300 mil dola. M p ap ka ba w 300 mil non. 300 mil non, m p ap ka ba w 300 mil. M ap ka ba w 200 mil. Paske, ya. Ya. Yo, blòdè ki gen la? Sa misye fè m la? E pa ou ki te di gen maladi kowona deyò a? Pa ba moun lanmen? Sa k pase misye la mesye? Sa w vin fè la? Oh. Ou sou men, a misye gen la. Ya patwon, m ap rele w ankò. M ap rele w. Kèt mesye, misye vin gate san m la menm.